Nou parèt kòm de jan iresponsab a pwòp peyi nou. Sa vle di, konbyen Ayisyen k ap pran liy? M ap gade Etazini, lè yo bezwen ranvèse yon eleksyon, kòman yo fè l? Pou yo te ranvèse mesye sa k te la, se pa ti efò la kominote amerikèn fè pou ke yo pèmèt ke mesye sa, ki milyadè sa, ke yo pa t ba l chans pou l prezidan peyi ankò. Nou pa de jan responsab. Nou pa pral kanpe nan liy, al pèdi tan. Moun ap fè jounen, nwit nan liy pou yo vote Etazini. Tout peyi ki chanje, se sitwayen peyi yo ki òganize yo, ki chanje peyi yo. M dakò, moun sa k deyò a p ap fè sa, men nou ki eklere, nou te gen posiblite ki konnen Bondye pou n di men oryantasyon n ap bay peyi nou kòm kretyen ayisyen. E sa se yon bagay a rezoud. Nou gen de bagay nou fè nan irresponsablite nou kòm kretyen dans ce pays. Se kòmsi nou pral nan syèl. La sitwayènte, sa pa enterese nou. Faites attention. E gen bagay mwen wè nan irresponsablite nou. Mwen gen de bank an Ayiti k ap fè nou fè de fil kanpe devan yo. Solèy nan kò nou. Nou pa wont. Nou kanpe vre pran solèy la pou lajan nou ankò. Bank lan se ou k ap ba l kòb la. Pou nou pa ka fè presyon fè bank lan mete tan pou nou kanpe. Ou ka imajine w, se yon peyi, si se pa moun de byen ki kanpe k chanje l, ebyen gon jou maten, y ap fè yon manifestasyon kont les gens de bien. Paske peyi a fè alèji avèk les gens de bien. Ou te sèk te pase nan yon bank, yon fi al chèche kòb li, yo pa vle bay kòb la. Kon l kòmanse dezabiye pou l fè lòbèy, yo ba l kòb la. Ou ka imajine yon sitwayen al nan yon bank, li bay yon kòb, lè l vini, yo di non, yo pa gen kòb sa pou ba li. M depoze yon kòb lakay ou pou m vin chèche kòb la, pou w di m konsa, se men ki kòb w ap ban mwen. Non, nou tounen de zonbi. E kiyès ki ka soti sosyete a nan sa? Se ta nou, nan fason nou òganize nou. Paske sa li krisyal pou wè yon moun konn pase prèske demi jounen nan solèy, epi l pral rantre nan yon bank ki friz. Epi nou tankou ti mouton, n aksepte yo trennen nou pou n al kanpe devan bank lan, pou n tann, nou tankou moun k ap tann sinistre. E nou konpòte nou, pandan bank la ap trete nou mal, nou konpòte nou kòm de zanfan anfas bank lan. Mwen espere legliz la, le jou ke l òganize lakay li, l ap kapab òganize pou l di sosyete a, moun pa ka fè w nenpòt ki bagay, men wout pou pran. Ou pa wè sa Jan Batis te kanpe devan Ewòd li di l? Ou pa gen dwa pran madanm frè w. C'est une honte. Legliz se la gardienne de la moralité. Gen bagay k ap fèt nan sosyete a, legliz la fèt pou kanpe l di non. Enben, se sa k rive, wè, yo fè yon jan pou legliz la, li enfekte, pou l pa gen kapasite pou l pran lapawòl devan lasosyete. Mwen ta renmen atire atansyon. L'habitude de développer des grandes choses, nou pa gen sa nan kilti nou. Men mwen m konnen yon bagay. Poukisa m mande ke legliz la kapab konfese e mande Bondye gras? Le Seigneur Dieu li abitye fè de grandes choses pou Ayiti san leta ayisyen e san ayisyen. Se pou nou raple nou sa. Gen de bagay nou rive ladan yo, se pou leta ayisyen nou t ap peri. Ou ka mande paran w sa, sa yo te rele vèrèt. Mande paran w sa yo te rele pyan nan peyi sa. Petèt ou te gen chans wè kolera. Ou sot gade chikungunya. Ou te viv osi covid 19. Yo te gentan fouye twou pou yo mete nou. Yo te evalye konbyen nan nou k ap mouri pa jou. Pou yo fè twou anlè a al mete nou. M t ap tande nan yon gwo radyo nan kapital la ki t ap eksprime nan lakilti ayisyen, ayisyen li senpa, l ap ba w akolad, l ap ba w anbrasman. E yo te evalye ta sipoze gen 4 milyon e 500 mil moun ki mouri an Ayiti pa maladi covid 19 la. Men Dieu dans sa compassion, li te fè entèvansyon. Piske Bondye abitye fè de grann entèvansyon nan peyi a, san leta. Men ke le peuple de Dieu mete l ajenou pou l di Seigneur, fè yon entèvansyon. Menm ki chita devan w la, nou pa rete konsa. Nou etabli anviwon 13 selil pou priye chak jou pa relèv. Paske nan sa n ap ye la, Si Bondye pa fè yon entèvansyon, Leta sa pa ka fè anyen. Leta sa k la pa ka fè absoliman ryen. Li te deja iresponsab, mentnan li enpwisan e li trè konsilyan avèk bandi. Pou m pa di se yon Leta k ajenouye. Yo fèmen biwo Leta yo pito. Yo fè nenpòt otorite kouri. Nèg ki la anpil nan yo mande si yo gen yon ti kras san ayisyen nan venn yo. Paske se wont, si m ta nan yon kay kòm mari, m pa gen otorite, m ap kite kay la. Si m nan yon kay, m gen madanm mwen, m pa gen otorite sou kay la, fò m kite kay la. Si w nan yon pòs, ou nan pòs la, sa pòs la egzije w pa ka asime l, asime l, kouman w fè rete? Men se pwoblèm de diyite. Sa fè se nou nan yon sosyete a se nivo. Men m konnen ke Bondye, li te delivre nou anba vèrèt la. Li te delivre nou anba pian, li te delivre nou anba kolera, anba chikungunya, li te delivre nou anba covid 19. E menm Bondye sa ankò gen konpasyon pou pèp li. Li va fè yon entèvansyon osi nan Leta. Ban nou Leta ki ka fè bandi a pè. E pa yon nèg monte Salvadò, pa t gen peyi ki te gen gang pase Salvadò. Men misye monte yon rive yon degre. Misye fè de pas prizon. Sa l keyi l keyi. Sa l fèmen yon kote l fèmen yon kote. Misye mache pran yo. Mwens ke 1 an. Misye fè gang wont pou di w te gang. Gen posiblite. Li piti k ann Ayiti a, li pa anpil. Paske pa okipe moun k ap vin pale koze. Ayisyen se yon pèp ki pa vyolan. Se pa yon pèp ki vyolan. Nan kilti nou, nou pa gen vyolans ladan l. Nou pa gen kèk grenn moun ki pa konn sa y ap fè. Gen nan nou la konnen ki ret nan katye, nou pa janm wè yon polisye pase ladan l. M soti m pral preche Beladè, m kite Gonayiv jiskaske m rive Beladè, m pa janm kwaze ak yon polis. Sa di nou sòm, malgre tout sa w kab tande, Etazini ki gran peyi, tande, pran san byen. Si nan katye Etazini, yo ta konnen y ap fè 15 minit, yo pa wè lapolis, moun pa t ap ka sipòte sa yo t ap fè nan katye sa. Nou san lapolis, nou viv nan katye nou. Si se pou lapolis, nou pa t ap ka dòmi nan peyi a. Se pa kilti nou sa. Se de twa politisyen, paske se yo k kondi nou la. Sa w wè nou ye a. Pran san byen. Se yo politisyen ki te ban nou makout la. Se politisyen ki te ban nou frap la. Se politisyen ki te ban nou atache a. Se politisyen ki te ban nou zenglendo a. E se politisyen ankò ki ban nou gang nan. Se pa nan kilti nou sa ye. Nou pa yon pèp ki mechan. Nou ka gen yon kout eklè ki pase. Ou wè moun vin nan peyi a vin bay pwoteksyon, ou wè yo nan tout mache a ap al achte bagay yo bezwen. E gen nan yo k ale, yo tounen nan peyi a. Paske sa yo di de peyi a, se pa li de vre. Gen plis moun de byen nan peyi a ke bandi. E se pou sèt rezon, nou se yon pèp ki genyen yon istwa. E non sèlman yon pèp ki gen yon istwa, men nou gen legliz di Senyè nan peyi sa. E nou espere ke Bondye kapab fè nou gras, li ban nou kapasite pou nou priye, pou mande Bondye fè yon entèvansyon. Nou si fò nou refòme panse nou kòm sitwayen e moun yo nan legliz la. Pale avèk yo pou yo aprann angaje yo sivikman. Aprann moun yo osi pou yo sispann aleka avèk sa n ta rele les affaires politiques du pays. M tande nèg ki sou chè k ap di w on nèg al nan lapolis ou ka kriminèl, on nèg ki avoka w ap vòlè. Enben sa n vle fè bay peyi a? Lè on nèg pa gen lakrent de Dye l pote zam, ou konn sa l ka fè avè l? On nèg k ap vin pran lasèn ki gen zam nan men l, l ap gen respè pou Bondye, pou lasèn li pral vin pran. Lè w gen on nèg ki se yon majistra, yon jij de pè, yon moun ki wo plase, komisè di gouvènman, li ta kretyen, li gen yon bib nan men li, li konnen gen yon syèl pou l ale, gen bagay li p ap fè. Ou kanpe sou yon chè w ap preche pou w ap di moun konsa, moun k al nan avoka se vòlè. Ou se yon retarde. E Jezi pa avoka? Lè nou pa vle angaje nou nan bagay sa yo, ki moun nou vle met devan? Moun ki pa konn Bondye yo? Se yo nou vle konsakre peyi a ba yo? Non. Nou bezwen de jèn ki angaje, ki ranpli devwa sivik yo, ki pare pou antre nan Leta. Antre nan Leta. Lapolis la bezwen de kretyen. Paske depi yon nèg kretyen, li konnen Jezi, gen bagay lavi a pa ka fè l. N ap bezwen pou nou angaje nou anplis. Paske nan sa nou ye la, li difisil. Mèt nan legliz la pa gen anyen l ka fè, li pa ka pran zam. Se ajenou pou nou tonbe. N ap pral kot Bondye e mande Bondye fè yon entèvansyon. E mwen gen sètitid ke Bondye ap fè l. Que le Seigneur vous bénisse.